E pou m ba l love la. Konprann? Pou m ba l love la. Bourik 2! Pèkitan ak Bourik 2 Latalay, medam, mesye. Nèg sa yo la, pandan m ap pale avè w la, nèg sa yo toujou nan komisarya a. Konprann? Nèg sa yo toujou nan komisarya. Nou konnen lapolis te genyen enfòmasyon ke yo te di nèg sa yo pral choute anndan Vilaj de Dye. Choute videyo. Nèg yo demanti ke yo pa ta pral Vilaj de Dye. Mwen menm e pa nan sa m antre. Sèt kesyon ta pral Vilaj de Dye, ta prale Kafou Fèy, se pa sa ki enterese m. Se ke mwen m mennen ankèt, nèg sa yo pa gang. Èske w konprann? Si te gen gang nan mitan nèg yo, m t ap konnen e m t ap jwenn enfo ke nèg yo gang. A m konnen l klè. E m toujou di kèlkeswa nèg sa. E pa paske w fèt nan geto pou konnen w dwe geto a. E pa paske ou fèt nan geto pou konnen w gen aksè ak geto a paske se la w fèt. Sa yo, fò nou gen moun ki pou di nou yo. Lè geto a vin yon baz kriminèl, ou pa kab vizite geto sou baz e la w te fèt. Lè geto a vin refij pou kidnapè, ou pa ka ap vizite geto sou baz se la w te fèt. Lè geto a vin refij pou tout kriminèl, ou pa ka chita ap desann nan geto pou pral di o wi se la w te fèt. Sa k pare pou polisye k nan, pou atis sou baz ke yo t ap desann o nivo de Vilaj de Dye? Antwàn nan Gomye sèlman k te wè l. Sa k te pare pou sèt kesyon de atis DJ k ap desann o nivo de Vilaj de Dye? Se Antwàn nan Gomye sèlman k ka vin eksplike nou sa la a. Menm John Colem Morvan pa ka di nou. M ka di nou bourik de Latalay pèkitan, se sove yo sove yon pakèt atis ayisyen. Gon seri de atis la a, yo mèt pran bourik de Latalay avèk pèkitan kòm liberatè yo. Paske sa k te pare pou nou anndan sèt kesyon al jwe pou bandi, sèlman Antwàn nan Gomye ki te ka vin pran mikwo sa la pou vin eksplike nou. Kit ou te Ti Djo, kit ou te Izolan, kit ou te Fantom, kit ou te lòt patnè a, Arly Larivière, sa k te prepare pou nou nan sèt kesyon desann al jwe pou bandi sou baz ke depi m pa vin jwe, y ap touye manman m, y ap touye papa m, sèlman Antwàn nan Gomye ki te ka vin la, vin eksplike nou sa k t ap tann nou. Men, liberatè nou, nou mèt di, se bourik de Latalay avèk Pèkitan. Èske w konprann? Mwen m pa yon nèg ki tèlman choute sou lapolis, sou baz, sou bagay sa. Se jis paske lapolis fè nèg sa yo abi, sou baz tretman yo ba yo ki fè ke ou wè m wè yo vole, yo vyole dwa nèg yo ki fè ke ou wè m kanpe plis ak nèg yo. Se pou sa sèlman. Men egzanp lan te sipoze trase, malerezman, se sou 2 piti ke l trase. Li te sipoze trase sou 2 gran pou y aprann pran, pou y aprann konnen lè w se atis, fò w gen dimansyon. Donald Trump, medam, mesye, chak jedi li t antre lekòl nan Mezon Blanch lan, wi. Paske l pa t konn politik entènasyonal byen, Donald Trump t oblije al lekòl chak jedi. Lè ke w se atis, gon lòt nivo w dwe ye. Gen de leson fò w pran. Fò w genyen ekip k ap manage ou. E pa John Colem Morvan ki dwe ap vin fè bouch li fè l mal la a pou ou, pou l ap di w ke nan nivo w ye la a, ou pa gen dwa, e kidnapè sal mas mikwòb pa gen dwa ap frekante w. E pa mwen John Colem Morvan ki pou ap vin di w sèt kesyon de nan nivo w ye la a atis, gang sal mas mikwòb pa gen dwa ap frekante w, sètadi ap lonje men ba ou pou l ap vin konnen se ou ki Fantom nan, se ou ki Ali Larivière la, se ou ki Ti Djo a, se ou ki Zolan, epi pou l ap lonje men ba ou, men li te vyole fanm nan, men li te tire moun nan, men l tiye 4 polisye yo, men sa pral sere bò w, epi men sa, w ap bay lamen ak men sal sa, ak men san sa, ak men kriminèl sa, ak men sanginè sa. E pa John Colem Morvan ki dwe vin di w sa. Fòk ou konnen, antanke atis, la a pa la w. Menm si w te fèt nan geto, men geto a vin refij kriminèl, vin yon repè de bandi, vin yon zòn bandi rete, li pa pou ou. Èske w konprann? Sa e pa mwen k vle vin di w sa. Ou konprann? Se pou sa cette leçon là qui a été donnée à Percutant e lòt ti bonnonm nan, John Colem Morvan pa fin anfas nèt. Men pou mwen menm se vi nèg sa yo yo sove, paske pi devan te ka pi tris. Pi devan te ka pi tris. Yon nèg ki desann Vilaj de Dye, medam mesye. Si pandan w ap tounen ti cha Magali a, met katouch nan tout nèg ki te sot anndan vilaj, ou pèdi vi w. Pou kiyès ki pral pèdi? Mas mikwòb bèt sal ki pral pèdi oubyen ou menm? Kiyès ki pral pèdi? Frè w, sè w ki pral pèdi oubyen ou menm? Ou menm ki pral pèdi. Èske w konprann? Se poutèt sa m ap di ti mesye yo lè yo sòti nan prizon, piga yo met nan tèt yo lapolis gen pwoblèm avè yo. Retire sa nan tèt nou. Piga nou met nan tèt nou pou n al rayi lapolis. Piga nou met nan tèt nou pou n al rayi polisye. Non. E nou k fè tèt nou mal, se pa vrèman lapolis ki fè tèt li, ki fè nou mal vrèman. Lapolis fè enfòmatè l konfyans, li aji. Èske w konprann? Menm si e pa Vilaj de Dye nou ta prale, men lapolis gen dwa l tou pou l fè enfòmatè l konfyans. Si enfòmatè l konn fè l fè bèl kou deja. Epi enfòmatè l ba l enfòmasyon. Hein? Enfòmatè l ba l enfòmasyon. Se nòmal pou l fè l konfyans wi. Se pou sa lè yo arete, yo kite lapolis jidisyè fè travay li. Men sèl garanti k genyen se ke nèg sa yo pa nan, yo pa twouve bagay ki wrong an tèm de negosyasyon oubyen men sa m ap twouve m ap ba w, m ap ba w tèl kòb, fè tèt tèl moun pou mwen, oubyen ban m tèl moun, oubyen fè antèn sou tèl moun pou mwen. Men kote chans nou soti mesye. Èske w konprann? Men nou, yo pwofite ba nou yon leson. Se pou nou wè ke gon dimansyon nan atis la nou poko ye. Nou wè ti fanm paryaj pa m nan? Atis yo te fè petisyon an kachèt pou fè libere l. Al gade konbyen gen de atis ki vin jwenn nou la se sou one man show yo ye. Pou kamera fikse sou yo. Men pa gen demach solid ki fèt pou nou soti kote n ye a. Ok? Gen atis ki vin wè nou se sou one man show. Men pa gen kontak solid ki fèt. Si se pou yo, penitansye dirèk. Ok? M swete ke lè n soti, nou travay pou n vin atis ke nou reve vin ye a. E ki liy, ki dwa chemen nou dwe pran pou n vin sa pou n ye a. Paske yon atis sipoze yon modèl. Konprann? Yon atis sipoze yon modèl. Men nou pran leson. Nou wè bourik? Ou ta mande bourik èske l ap janm fè detay pou l al nan prizon nan vi l? L ap di w jamè si se konsa l te konnen. E bourik, sa w wè la, e Dubai ou ye la wi kote w ye a bourik? Kote w ye nan ponpye a, se Dubai ou ye, se Hawaii ou ye wi, se Miami bò kot Messi a w ye la wi frè m. Mande peti chèf ki sa k prizon tande tonton. Mande baz 257 di peti chèf ki sa k prizon. Al kot baz e nan baz kot Alexandre lan anba a baz Pilat mande di Alexandre kisa chèf gang baz Pilat la di ki sa k prizon. L ap di w gason m e Dubai ou ye wi se Hawaii wi. Lè m te antre akademi gon chan nou te konn chante. Chan di konsa, Lè m panse m te Awayi, e poutan m Akademi. Lè m panse m te Awayi, e poutan m Akademi. Lè m panse m te Awayi, e poutan m Akademi. Lè w pral Akademi, kò kontan, ou pral chèf. Lè w rive, pitit gason m, gon seri de woule do w. Premye fwa m pral Akademi, pye m tranble. Gon polis, gon enstriktè k rele Latayad, li mete m fè 50 push-up sou sa. Epi lè m, demen si Dye ve, tout sa yo, nan 15 jou, tout sa yo nèt. Tout po sa yo soti, yo gen lòt po k moute. Tankou men sa yo n ap gade la, dwa sa yo la, tout po sa yo nèt soti, e lòt po yo ye. Tèlman nèg yo fè m pase mizè, tèlman m fè djip, tèlman m sou pwen maten midi swa non gravi, sa yo nèt dekale, nèt. Epi yo fè w chante, lè w panse w t Awayi, ou t ap pran plezi w bò plaj, bò lanmè, nan bèl peyi, epi w t on akademi w ap frape. Y ap imilye w. Sa l te ye. Se pou m di w ke mande chèf gang baz Pilat la penitansye, mande peti chèf 257 anndan penitansye, mande Sonson la Familia. Èske w konprann? Ki bò l ye ke Laurent Salvador Lamothe itilize Leta ayisyen pou l arete? Èske w konprann? Se yon mal yo fè misye wi, pandan m ap pale avè w la. Se Laurent Salvador Lamothe ki itilize pouvwa Jovenel la, l arete l. Men, kisa w wè yo fè pou li paske l se ti blak? Tout lòt nèg ki nan dwòg yo, sa yo fè pou yo? Yo te dwe arete l pou dwòg, men yo arete l pou kidnaping. E l pa nan kidnaping nan. Laurent Salvador Lamothe met misye nan prizon. Ki demach ou wè nèg fè pou li ditou e ti nèg nwè l ye? Mande si e lòt nèg milat yo. Laurent Salvador Lamothe pa t ap janm fè arete l. E pou n konnen lè n se ti blak, pou n konn limit nou. E pou n batay pou n fè nèg respe, pou n fè yon seri de nèg respekte nou nan peyi a. Ou pa t wè y ap ranse tout respekte m. Ou konprann? Kote w yon ti blak m ka gen pwoblèm avè w la, aprè sa demen si Dye ve, ou rele m, ou prezante ekskiz mwen, m prezante ekskiz mwen avè w, aprè sa nou de bon patnè, m pa gen w nan kè m, ou pa gen m nan kè w. Men e pa nèg sa yo. E pa nèg sa yo. M te di sosyete vye pon yon lè. M di sosyete vye pon nèg sa yo itilize y ap itilize w. Se paske yo wè w gen kòb y ap itilize w. E aktyèlman la m pa kwè sosyete vye pon pa nan gwo pwoblèm. Yo fin use li. Epi yo mete l sou, yo mete l sou de pla men. Konnen afa nèg sa yo ki di swadizan e milat yo ye a. Konnen nan moman yo wè w ap mennen ou ka fè yo ka rann yo sèvis yo eksplwate l. A yo nan favè w. Nèg sa yo rive Lèzetazini Damerik. Vye milat bò katedral sa yo Ayiti wi. Lè lòt zanmi ap antre ti blak ameriken nan bagay yo, yo fache pou yo pa antre blak ameriken. O pou pa antre blak ameriken nan kay la. Nèg ki fèt Lèzetazini, ki leve nan kilti, ki pa menm konn Ayiti, ki pa konn anyen de bagay ayisyen non. Tan ti, tan ti, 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 fou, ti, m pa konn ki non m te ka ba yo, bagay sa yo, e Ayiti k fè yo moun nan. Ki non m te ka ba yo, tan yo frekan. Èske w konprann? Se pou m di, se pou m tounen sou ti mesye yo, pou m di pèkitan, yo chaje avni, bourik de latalay, yo, nou chaje avni. Mesye soti n soti anndan prizon an, m swete nou antre nan stidyo, n al soti yon mega mizik e pou n fè non nou. Sèl sa m ap di nou, atis yo te met tèt ansanm, yo fè petisyon pou yo te lage ti fanm payaj pa m nan yo te arete ansanm a peti chèf la. Petisyon. Mande nou menm èske yo fè petisyon kòm atis, kòm atis pou yo, pou yo libere nou. Yo p ap fè l pou nou. Oke? Yo p ap fè l pou nou. Paske nou pa gen, nou pa gen drug dealer dèyè do n. Nou pa gen mafya dèyè do n. Nou pa gen yon seri de bagay dèyè do nou, tande. Ti pèkitan, ou poko gen gwo Toryan nan peyi a, ou poko gen Jak Ketan dèyè do w. Oke? Ou poko gen sè gwo Pèseverans dèyè do w. Yon seri de gwo drug dealer nan peyi a ou poko gen dèyè do w. Tande tonton! Sa vle di gen frekantasyon ou poko fè. Gen men k p ap leve pou ou. Ti bourik de latalay. Èske w konprann? Bourik la ranni, bourik la nan pwoblèm. Menm dlo bourik la pa jwenn pou l bwè. Ou yo te ka tou fin avè w pou la, pou letan e pou letènite ti bourik. Lè w soti, pran lòt direksyon. Chante, ou ka tou kontinye chante jan w ap chante. Men, tèks yo, pase men nan yo. Fè lòt ti, foure ti bagay nan tèks yo. Èske w konprann? Ou ka choute menm sou yon seri de, gon jan ou ka chante. W ap gen menm piblik la dèyè do w. Èske w konprann? E pa zam nan sèlman pou w ap chante avèk vye mo vyolan yo. Èske w konprann? Ou ka frape yon tèks sou Jean-Jacques Dessalines la, ou tranble lemond. Ou ka frape yon tèks sou Toussaint Louverture la, ou tranble lemond. Èske w konprann? Ou ka trase yon tèks love la, ou tranble lemond, tout moun ap sezi. Èske w konprann? Ou plen lòt bagay ou ka fè, paske m te wè talan an. M wè talan la. Èske w konprann? N ap mande lajistis, sibtiti komisè di gouvèneman, komisè di gouvèneman. Depi nèg yo vin devan nou, pa genyen dosye solid ak bon prèv, klase san swit, oubyen si prèv yo pa tèlman palpab, bay liberasyon pwovizwa paske nèg yo gen adrès, mete yo a la dispozisyon de la jistis, an atandan nou ankete. Men bourik ta desann penitansye, nou mèt tou fè sèkèy li, mete la. Èske w konprann? Yo mèt tou fè sèkèy li, mete la. E a plizyè otorite mwen pale o nivo de lapolis jodi a, yo fini ak dosye nèg yo, e nèg yo dè demen ta sipoze desann o nivo de pakè de Pòtoprens pou yo jis tande nèg yo. Se sa l ye. Men lapolis fini ak nèg yo, e nèg yo fè 2 wikenn nan prizon. Nèg yo fè 2 wikenn nan prizon. Pou nèg yo, yo panse se nan, son blag li te ye pou yo. Nèg yo te panse son blag li te ye pou yo. Yo t ap jis chita, yo kòmanse fè ti videyo, yo gade yo, gade yo la. Men nèg yo pa konn nan kisa yo te pran non. Mesye, nou te ka fini, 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 fini nèt wi la. Nou te ka fini nèt, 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 nèt. Yo te ka bliye nou sou latè. Toujou bat pou nou pa janm antre an kontak ak bagay ki rele bas mikwòb. Depi nou tande bagay la rele, moun nan pwòch Izo. Nou tande l pwòch nèg baz 400 dechè, baz 400 fatra. Depi nou tande nèg la pwòch Vitelòm, nou tande nèg la pwòch Babekyou, mete yo on kote mesye. Gete yo kounya se gang sèlman k ret nan yo, pa gen moun serye ankò. M di nou sa deja. Chèche lòt mwayen pou n fonksyone, chèche lòt mwayen pou n batay, chèche lòt mwayen, chèche lòt kote pou n al jwe. Prefere nou fè peye avyon pou nou n al jwe Okap. N al jwe Mibalè. Fè yo peye avyon pou nou, n al pase pa Okap, nou tonbe nan lòt kwen, n al tonbe Mibalè. Pa al nan geto yo Pòtoprens. Se bandi k la yo sèlman. Se nèg k ap fè kidnaping ki chita chita yo la. Se pa menm geto alepòk ki te genyen yo. Lontan te gen geto Site Solèy. Men yo pa t konn vin kidnape moun, touye moun, vyole moun. Te konn gen geto Dèlma 2. Yo pa t konn vin kidnape moun sou Petyonvil, Dèlma, fè sa y ap fè a. Tout moun t ap sikile nòmal. M fè tout tan m nan geto anba a lekòl. Plen lòt jèn gason, jèn fanm, tout fè tan yo nèt anba a lekòl. Nan geto a. Lè w pral lekòl ou wè nèg dread yo, on lè m ap antre Dèlma 2. Sou Aristide m jwenn on mò, on dread ap rale, i kenbe, i kenbe, i fin tiye afè l epi l kenbe l nan dread la, l ap antre Dèlma 2 nan ri Sen Maten, l ap vire avè l, l ap antre nan yon koulwa. Pandan m te gon kou 7 è di maten. Ok? Sa e regleman de kont. Nan tout peyi gen regleman de kont. Nèg manje nèg sou kesyon de regleman de kont. Men sivil ki pa nan anyen yo pa okipe w. La nan Montréal Nò a la gen gangster. Men nèg yo gen pwoblèm yo menm antre yo, nèg Sen Michel la, nèg Montréal Nò. Yo gen pwoblèm nan. Ou menm w ap pase bagay konsa pa regade w. Paske ou pa nan, ou pa konn relijyon, ou pa antre nan relijyon sa, nèg yo pa menm okipe w. Medam yo ap pase yo pa menm okipe yo menm. Nèg yo annafè ak nèg ki annafè avè yo. Men yo pa annafè a senp sivil. Bèt sal Izo, bèt sal Mas Mikwòb, bèt sal Babekyou, bèt lòt bèt sal ki egziste yo, bèt sal Krisla. E pou yo annafè antre yo menm. Men yo pa dwe annafè ak sivil yo. Moun ki pa nan gang, moun ki pa nan vòlè, moun ki pa nan bandi, moun ki pa nan touye moun, yo pa ki, e bon, e nèg sa yo ki pa kite lekòl fonksyone? Se nèg sa yo ki pa kite legliz fonksyone? Se nèg sa yo ki pa kite ekonomi an desann anba a? Se yo ki pa kite anyen Yo jis pran tout lajan pou kont yo, epi Babekyou ap inogire pisin. Petèt sa n ap mande lapolis, desann Dèlma 2, al kraze pisin sa a. Desann Dèlma 2 avèk bakolodè. Dèlma 6 ak bakolodè, al kraze pisin Babekyou a, al kraze otèl li a, al kraze.